Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a n ap li pou nou nan Matye chapit 5 vèsè 7. Benediksyon pou moun ki gen kè sansib, paske Bondye va fè yo wè jan li gen kè sansib tou. Tit meditasyon an, Pwomès gerizon Bondye a. Apre prèch li te byen koni, li te fini an, jan nou jwenn sa ekri nan Matye chapit 5 vèsè 7 la, Granmèt la desann soti nan mòn nan, epi yon moun ki te gen maladi lalèp pwoche bò kote l, li mande l pou l geri l. Sa a se nan chapit 8, vèsè 1 nan 3, liv Levanjil selon Matye an. Daprè lwa nan epòk la, paske nou jwenn sa nan Levitik chapit 13, manyen nonm sa a te vle di egzakteman kontaminasyon, epi li te pèmèt ou nan karantèn, tou kòm moun ki genyen egzakteman kowonaviris yo, ou te an enpirte, ou pa t kapab rantre nan seremoni. Epi sa te mande tou pou te pase yon moman de pirifikasyon anvan menm ou kapab rantre nan seremoni. Imajine w yon prèt ki ta gen yon maladi parèy. Se toujou menm bagay lan. Donk sa mande yon pirifikasyon pou seremoni an, pou moun nan nan yon lòt fwa ankò kapab gen plas li nan sosyete jwiv lan. Aparamman, kontak fizik pa t menm nesesè, jan nou li kèk vèsè pita, lè Kris la te geri sèvitè yon kaptenn, nou sonje istwa sa a, e li te di sèlman nan kèk mo pwononse, epi pitit mwen an geri, nan Matye 8, vèsè 5 a 13 la. Sepandan, li te chwazi manyen lalèp la kanmenm, non sèlman pou te kapab geri l, men tou pou l te kapab pirifye l. Sa vle di, lè Kris touche w, gen yon pirifikasyon ki fèt an menm tan. Byenke nou pa gen menm maladi a jounen jodi a, men gen maladi ki konparab, tankou lalèp, se pa egzanp kowonaviris. Men nou chak nou bezwen pwoche bò kote Bondye tankou si nou te genyen lalèp ak yon kè malad ki bezwen geri, ak yon tè sèch ki bezwen lapli pou wouze l, ak yon gòj ki sèk ki bezwen dlo pou l kapab bwè. Ala yon lajwa pou nou konnen egzakteman prezans Senyè a kapab netwaye nou, retabli ak libète pou nou. Lalèp la bese tèt devan Senyè a, li di, Si ou vle, ou ka netwaye m. Matye 8, vèsè 2. Kisa sa vle di pou ou kapab pirifye w, dimwens pou Kris la kapab rachte w? Imajine Senyè a ta lonje men l ba ou. L ap fè sa chak jou. Jan li te fè egzakteman nan Matye 8 vèsè 3 a. Pou l kapab touche w. Èske li fasil pou ou asèpte òf ke li menm l ap ofri w lan? Aji kè w, aji fwa w, mete w nan kondisyon pou w kapab resevwa Kris la pandan ke l ap lonje men l pou l kapab geri w de tout sòt de maladi, pou l kapab pirifye w. Konsa, ou kapab nan kondisyon pou w kapab toujou sèvi li. Ke Bondye beni nou.